Kontan m renmen tèm nan. E nou felisite administrasyon legliz la ki met tèt ansanm pou yo chwazi yon si bèl tèm. Byen ke jodi a legliz pa nan pawòl nanm ankò, men se benediksyon vini w ap beni jan w ye a. Bondye beni w. Men pa bò isit, ou santi lidè yo bezwen yon moun, yo bezwen yon moun pou Bondye. Lapè Bondye avè w. Yo bezwen de grenn moun, yo bezwen 10 moun pou Bondye. Paske tèm sa mwen wè a, se tèm ki te dwe fè kwazad, se tèm ki te dwe nan tout radyo ap preche. Se tèm tout legliz nan zòn nan te dwe vin pote boure la. Paske m pral di yon pawòl. M t ap pale a yon sèvitè mèkredi pase pandan m t ap fè yon fòmasyon nan legliz. Li poze m yon kesyon konsa. Li di, Frè Nelson, èske tout moun Bondye rele se pou ganye nanm li rele? M di sèvitè, wi. Bondye pa gen enterè nan machin kay ou genyen an. Bondye gen enterè nan moun. Sa ki enpòtan pou Bondye se nan moun. Lapè Bondye avè w. Pa gen anyen ki enpòtan ankò. Men si w wè Bondye ta fè w rich, yo rele sa konsolasyon. Men sa ki enpòtan pou Bondye o dènye jou, se pou ka wè l fas a fas a fas. Sa ki enpòtan pou Bondye. Men si w wè bagay yo pa tèlman bon, sèvi bon. Aye kantik la di m ap chante nan solèy. Ay, ay, ay. Nenpòt sa k rive. Dèfwa nou chante kantik yo, kantik yo konn jij nou tou. Lè solèy klere a, se lè sa nou chante. Men kou fènwa parèt, bouch mare. Bon, ou poko wè yon lòt bagay ankò. Sèvitè a antre legliz la avèk mesye a, avèk madanm li. Madanm nan te di nan bon tan, kou move tan. Lè gen bon tan, se cheri doudou mon amour. Kou pa gen bon tan ankò, se menm non l bliye di mesye sa. Sa w te di a, li rete la. Bondye beni w. Fò nou kenbe pa. Ann ale. Kisa tèm lan di? M ta renmen moun, yon moun di m sa avèk fòs. Kisa tèm lan di? Aranje w. Konbyen moun k ap aranje l maten an? Nou jwenn tèm sa se nan Apokalips 22 vèsè 15. Le mo apokalips ki gen pou prefiks apo ki sinifi elwanyman ou reparasyon. E vèb la an grèk ki se kaliptein ki sinifi kouvri, vwale. An en mo, apokalips vle di devwale. Bondye beni w. Oubyen revelasyon. Men sa k enpòtan, Apokalips se dènye liv ke Labib genyen. Paske gen plizyè bib. Nan bib 66 liv la, se dènye liv ki ekri la ladan. Apokalips ekri pa yon sèvitè ki rele apotre Jan. Bondye beni w. Men lè w gade fason liv sa ekri sèvitè, yon sèvitè yo pran yo lage nan yon lwil cho, yo brile misye. Se yon liv ki ekri avèk anpil mati. Lè nèg yo wè pa ka touye misye anndan lwil cho a, yo pran misye, yo kondi l, yo lage l nan yon vil ki rele Patmòs. Kote vil sa a, se kanibal ki ladan l, se bèt sovaj. M anvi di w moun maten an, toutotan lè a poko rive, yo pa ka chante antèman w. Lapè Bondye avè w. Ayayay. M vin di w moun maten an, sa Bondye ap fè a, se avèk ou l ap fè. Lapè Bondye avè w. Menm si w ta wè yo rale zam lan nan tèt ou, bal la p ap pati. Ay, ay, ay. M pral di w sa. Menm si w wè yo rale kouto a sou ou, y ap pike se ou, men gen yon men k ap kenbe l. Malgre yo matirize misye, yo desann avè l, yo lage l nan vil la. Yes. Èske nou tande? Pandan misye nan vil la, tèks la pral di misye pral jwenn revelasyon liv sa. Pandan l anndan revelasyon, m santi misye, yes, m santi misye, m santi misye gon bagay k ap travèse l. Lè w ap li Apokalips chapitre 4 la, Zanj lan pral di Jan, monte ici. Lapè Bondye avè w. Lè moun nan sot nan mati sa, gen de nivo li pa ka gen menm jan. Paske l an soufrans. Paske kò sa, lè l ap soufri, li ta vle fè w kite tout bagay. Lapè Bondye avè w. Men pandan misye anndan soufrans lan, zanj lan di l moute isi. Gen de bagay pou Bondye moutre w, se yon lòt dimansyon pou ladan l. Lapè Bondye avè w. Si w te konn jene pandan 3 jou, kounye a w oblije ogmante l 7 jou. Ay, ay, ay. Si w te konn jene pandan 7 jou, w oblije 14, 14 jou. Paske gon bagay Bondye pral moutre w. Pandan Jan pral jwenn revelasyon, Kris pral kanpe. Bondye beni nou, mesi. Kris pral kanpe. Li pral pale, li pral pran sèt legliz pou l dekri levanjil li a. Pandan l pran sèt legliz la, jodi a yo di nou nan setyèm legliz la, ki se legliz de Lawodise. Ay, ay, ay. Lè w gade sa legliz la di, sa tèks la di a, ou wè legliz Kris la kounye a, se legliz Lawodise. Paske ou gen dwa wè sèvitè ap adore, gen moun ki ret konsa k ap kale zong. Lapè Bondye avè w. Paske yo pa ni cho ni frèt. Lapè Bondye avè w. Gen moun nan wè l ret konsa, kòmsi sa y ap di a pa enterese l, li pa apatyen avèk li. Men maten an m vin di w, ou menm k ap swiv Jezi, Jezi pa bezwen moun ki frèt, li bezwen moun ki. Bondye beni. Piske liv Apokalips la di devwalman. Anndan devwalman ou wè vwale. Sa vle di se yon bagay ki te kache. Yon bagay ki te kouvri. Men Jan pral jwenn revelasyon pou l devwale. Tèm lan di aranje w pou Senyè a pa mete w. Mesye m beni non Bondye. Ke Bondye kontinye itilize lespri nou pou yon bèl tèm pou legliz la. O dènye jou, lè sa nou p ap koupab. Paske tèm lan trè. Tande. Piske l di aranje, sètadi gon bagay ki deranje. Gon dezòd k ap fèt. Gon bagay Bondye pa dakò. Administrasyon legliz la wè sa, li vin di w aranje w. Gad moun bò kote w la, ba l lanmen, di aranje w tande. Gade l nan zye fiks, di aranje w tande. Jan m t ap di talè a, Bondye gon sèl misyon avèk nou sou latè, se wè l fas a fas. Li pa gen de. Menm si w wè l ba w lajan, li ba w manje, li ba w bwè, se pou ede chè sa a. Men sa k ap wè Jezi fas a fas la, se pou tann li. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Piske l di aranje, gen de bagay fò m koumanse mete lè pwen sou lè i. Lè w li nan Samyèl, yo pral bay istwa yon sakrifikatè ki rele Eli ki gen de jèn gason. Lapè Bondye avè w. De jèn gason sa yo amize yo, y ap fè dezòd nan tanp Bondye. Mesye yo kòm papa yo, se sakrifikatè anndan tanp lan. Yo kondwi tèt yo an mèt e senyè anndan tanp lan. M pral rale legliz kounya. Gen de dam misyonè, kou se pitit entèl, yo kapab reprimande. Men kou se pa yo a, piga w reprimande l. Lapè Bondye avè w. Kou se pa l la, li mèt fè sa l vle, sa l pito, kote l vle, kote l pito, sa vle di se pitit dam misyon, dam misyon. M ap pale a yon moun maten an. Tout moun wè ki gen pitit, ou pran l kòm chouchou w ap kriye kanmenm. Ou gen dwa pa dakò. Ban m redi w l ankò. Tout pitit ou tolere, gen tolerans ladan l, w ap kriye kanmenm. Gon pwovèb ki di nan peyi nou, sa men w pa t vle manyen an, sa pye w pa t vle touche a, men w ap manyen, w ap mete l nan bouch ou kan. Eli pa ka konprann sa, li pa di nèg yo anyen. Se de pitit gason, de prens. Mwen m pral di yon pawòl maten, Bondye pa gen konsiderasyon, tande. Ah. Bondye pa nan konsiderasyon pèsòn. Bondye avè w toutotan w tonbe nan bak ou, byen. Lè w kite wout la, Bondye vire do ba. Wè, menm pastè a, lè jou pèp la fè dega, Bondye ap di pèp ou a pe. Li p ap di pèp mwen non, pèp ou a pe. Ou konn sa fè sa? Bondye pa mele a pe. Bondye pa dakò pe. Pandan mesye yo ap kouche fi anndan tanp lan, Eli la l pa di an. Kòlè Letènèl anflame, li touye toule de mesye. Lè Eli aprann de mesye yo mouri, tèks la di m a lenstan menm Eli mou, sa fè sa, pase l tolere. Gen bagay fò n kòmanse kouri dèyè yo. Nou nan yon tan pèvèti. Bondye beni w. Se premye fwa m wè kote jèn fanm, jèn gason pèvè. Nan tan sa. Legliz la rete la ap gade. Legliz la di, ah, se pa pitit mwen, sa a fè. Zafè yo. Men pou l di l pa pitit ou a. Zafè yo, pa w la ap rive sou kan. Ay, ay, ay. Moun ou wè ou pa okipe a, se zanmi pitit ou a. Bondye beni w. Se li menm pitit la gen kòm modèl. Se dèyè l l ap mache. Yon fwa ke l ap mache dèyè l, ou konn sa k ap rive? L ap swiv kouran, l ap antre la. Olye pou n pran jeni nou, pou n rele anmwe Letènèl, nou pa dakò. Men nou plis ap fè tripotay anndan legliz. Nou plis ap pale sè a mal. M pral di yon pawòl maten an, sèvitè Bondye beni w. M pral di yon pawòl maten an. Ou gen dwa fache, men se verite. Levanjil la pa gen fo levanjil ladan l. Levanjil toujou rete la bòn nou, bòn nou. Sa fè tou pa gen vrè kretyen, pa gen fo kretyen. Gen kre, sa ou pa ka chanje l. Pou gen fo kretyen, fò ta gen fo Kris. Bondye m nan p ap janm fo. Li p ap sèvi a fo. Lapè Bondye avè w. Bondye m nan se yon orijinal, m ap toujou oriji lè m rete nan liy nan. Ou pa rele anmwey. Gen moun ki vin legliz la, se gade vin gade kòman moun abiye. Se pa bagay nanm li vin regle. Se afè pa l li vin regle. Maten an tèm lan di aran. Pral di w pawòl. Li tris wi. Ay di pou ta fè 15 an nan legliz, 20 an. Epi tou wè o dènye jou, pou yo di w deyò lè chyen. M pral di w pawòl. M pral di w pawòl la. Li pi fasil pran mesye sa yo la. Yo antre legliz la, epi tou wè ou gen 20 an ou pa sove. A sèvitè, w a di m kote m jwenn pawòl sa. Vòlè a, de nèg yo, de brigan, de vòlè. Yo met Jezi nan mitan toulède. Men gen youn ki pran konsyans, ki di ou pa t dwe la non. Se nou ki gen dwa la. Paske l santi l kou. Bondye beni w. Men aprè gen moun k ap ranpli, k ap pale an lang, mesye, k ap bay mesaj. Men o dènye jou, y ap di deyò lè chyen. Brigan, li fè tout vil lan vakabon. Tout vil lan mètdam. Yon segonn prè. Li jwenn wayòm nan. Lapè Bondye avè w. Epi tou pou mwen, mwen menm fè 20 tan nan legliz la, mikwo nan men m ap preche levanjil. Epi tou o dènye jou pou m pa ka di m wè mèt la fas a fas. Pou m pa ka gade mèt la fas a fas pou l di bon e fidèl sèvitè. Pou m pa ka gen yon ti meday nan kou m. Menm si m pa ta gen kouwòn nan, mesye. Tèm lan se pou aran. Aran. Se aranje pou m aranje m. Se aranje pou m aranje m. Se pa nivo dam misyonè la. Se pa paske w konn chase demon pou konnen ou pral nan syèl. Se pa paske w konn bay mesaj pou konnen syèl ou tou ouvri. Se pa paske w pi gran òm de Dye a pou konnen syèl la pou ou. Se pa paske w pi gran predikatè a pou panse w pral nan syèl. Se pa paske w konn adore pou konnen w pral nan syèl. Men se lè w ret nan volonte bon. Jezi voye 70 nèg al nan misyon. Pandan 70 nèg sa yo antre nan misyon, mesye, yo chase demon. Yo geri malad avèk pouvwa. Kiyès ki voye yo? Je? A di mèt afè a voye. Lè mesye yo retounen, olye pou yo glorifye Jezi, kè yo kon, yo jwa. Jezi di, mesye, pa m di nou pawòl. Pa rejwi paske demon soumèt avèk nou. Pa rejwi paske n geri malad. Pa rejwi paske n resisite moun ki mouri. Men rejwi pito paske non n ekri nan syèl la. Sa vle di, gen moun k ap chase demon k pa pral nan syèl. Ah, ou gen dwa pa dakò. Gen moun k ap priye a malad, malad ap geri, men ou te sou latè. Gen moun, pa gen moun ki te konn chante kantik ke yo. Men jodi a, yo kite wout la, yo pran wout fatra a, lapè Bondye avè w wi. Gen moun se nan labou jodi a y ap bwè. Lontan yo te gen bèl koup nan men yo, yo t ap di kò de Jezi, buvez-en tous. Jodi a la, yon boutèy nan men ki plen labou, se lè sa l ap di w jwenn libète a. Se la l jwenn verite a. E manti l ap bay, paske l te la, l pa t la pou sa. Bondye di w maten an, aranje koz ou. Ou konn sa k nan ou k pa fè Bondye plezi a, ou konnen l. Sa k pwoblèm ou an, ou konnen l. Gen yon sèvitè ki te di ti zwazo a nan men w, si l mouri, si l vivan, si w gen Sentespri, si w pa gen Sentespri, si w se pi gwo tripotay la, si w se pi gwo jouda a, ayayay, maten m vin di w ahan. Gen moun, se jounalis legliz la wi. Sèvitè, nenpòt bagay ki pase legliz la. Pito deyò te konnen se yon moun legliz, yon payen wouj. A di ou panse Bondye ap gade w konsa? Ou pa santi se ou menm ki met tèt ou nan mizè a? Se ou menm ki met tèt ou nan povrete sa a? Se pa Bondye ki mete w ladan l? Ou pale twòp, ma sè. Ou pale twòp, mon frè. Bondye pa rele w pou fè tripotay, men l rele w pou anonse levanjil. Bondye pa rele w pou vin nan divizyon, Men rele w pou anonse levan. Jodi a, moun yo divize anndan dam lan. Yo divize nan jenès la. Sa k tris anndan divizyon anndan jenès la, jenès la se yon jenn gason. Bondye beni w. Sa renmen jenn gason oubyen lòt la te gen mesaj. Piske jenn gason renmen avè l, pa renmen avè l, yo divize. M vin di w sa, si l te pou ou, li t ap nan lapè Bondye a. Si l te pou ou, li t ap nan. Gen moun la tèlman pale pastè a mal. Si pale mal te konn graje tout do w, pastè pa t ap ret yon plim nan do l ankò. Fò ki? Lapè Bondye avè w. Fò ki? Aran. Tande sa l pral di. Lè fin di yo sòti lè chen, li di yo anchantè. Le mo anchantè vle di kisa? Celui qui pratique la ma. Ou pa tande sa m di a? Moun k ap pratike ma. Ou konn sa fè n al nan maji? Paske nou pa konnen nou gen yon Bondye n ap sèvi. Bondye beni w. E pa lè w al kay ougan senpleman ou nan maji non pitit. Pran ti ka, ti sakit ou genyen ou mete grenn lay ladan l, met grenn sitwon, se maji li ye lapè Bondye avè w wi. Sa fè m pa renmen kantik sèvitè t ap chante 88 kreyòl la. Li di s on èd pou fèb, men gen anpil nan yo ki renye l. Ayayay. Limyè lemonn. Ayayay. Moun k ap pot limyè a se li yo touye a. Pandan s on èd la. M vin di w maten an, wè kout poud yo ba ou a, si w fè Jezi konfyans, pa gen anyen k ap rive w non pitit. Ayayay. Si w lage tout bay bay Jezi, gen de bagay ki rive sou wout la, sa pa t ap rive non. E paske w pa konnen w gon Bondye. E pa paske ou konnen w gon papa ou panse l ka fè yon bagay pou ou. Moun ki ka fè bagay pou ou a rele Letènèl dèza. Nou konte sou moun twòp. Nou se anchantè. Nou pa prale men n ap voye al gade pou nou. Nou pa voye, nou tounen zwazo, nou voye plim nou. Nou pa prale, nou voye plim nou. M pral di w sa maten an. Ke w voye plim, ke w pa voye plim, ke w ale, ke w voye plim, se menm ba. Legliz la kite wout la. Ou konn sa k pi di mesye? Bagay sa, fò m pale se legliz mwen ye. Si m te deyò a m pa t ap pale l. Si se nan kwazad nou ye, nou pa ka pale l. Gen de bagay se legliz ki ka pale. Pou moun yo omwen ka aranje yo sèvitè. Paske m pral di w pawòl. Kòman w ta konprann moun k ap ranpli anndan dam nan se li k pi gwo lougawou a? Kòman w ta konprann moun ki montre w si, alelouya, alelouya, leswa l vole, li pase nan tòl la, l ale. E pitit ou a k ap soufri a, se men l ki sou li ki vle touye l. Pandan w nan dam la avè l la wi, moun sa yo se ras kabrit yo ye, yo pa gen zantray tande pitit. Veye moun w ap konfye pitit ou tande. Ou wè sa mèt levanjil la di m? Pa fè lang kon. Se bon m di nou pawòl. Sèvitè. Sa gen 66 liv ladan l. Nèg k ap fè maji yo sèvi avè l tou. Yo pran som ladan l. Sa vle di pou m gen laverite. M pral ankouraje moun ki nan mansonj. Nèg la pou fè legliz la mache, oblije al pran prè. Legliz Bondye a wi. Sa Kris te mouri pou li a wi. Sa l te di tetelestai tout est accompli a wi. Sa l met kouwòn pikan sou tèt li a wi. Ou panse lavi w ap fini konsa vre? Ou panse w ap fini byen? Ah, ou pa ka fini byen sèvitè. Paske w melanje bagay yo. Bondye se yon Bondye jalou. Se yon Bondye pa dakò moun adore fo dye. Li pa dakò moun nan gen idòl, nou idolat twòp, lapè Bondye. Nèg la wè l al kay ougan pou l pran pou l ka gen moun legliz. Poukisa w konnen pou ofrann ou? E pa pou nanm non. Pou ofrann, li a di, ay, jodi a m gon bèl ofrann. Pote, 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 an verite. Se ofrann ou vin manje, w ap manje ofrann. Men lè w prale a bat pou pa ale bout pa bout. Lapè Bondye avè w. Bat pou pa ale bout pa bout pa bout. W ap fè tout vye maladi ki genyen. Paske w pran non Bondye an an ven. Ann sispann aranje nou. Nou pa ka vin chita la pou granmesi. Jodi samdi gen biznis, se lè sa ou nan bese leve pi rapid. Paske jou samdi se lè sa moun achte. Se nan maten konsa ou te ka vann. Men w vin la maten, si w kite biznis la w vin la. Se yon bagay ou bezwen pitit. Si w kite biznis la w vin la, se nanm ou vle nouri. Si w kite biznis la w vin la jodi samdi a, e paske w vle al nan syèl. Pa kite vye komeraj fè w pa al nan syèl. Pa kite moun k ap pale fè w pa al nan syèl. Pa kite tripotay fè w pa al nan syèl. Pa kite ògèy fè w pa al nan syèl. Pa kite ipokrit fè w pa al nan syèl. Paske Bondye p ap resevwa sa yo. Tout moun ki konsa, Bondye konsidere kòm de rezidi. W ap di l an franse, m pa di l an kreyòl. Bondye pa bezwen sa. Bondye bezwen yon legliz ki sanktifye. Yon legliz ki pwòp. Yon jenès, lè l kanpe yon kote, l ap adore. Pou Bondye santi prezans li la. Lapè Bondye avè w. Gen de kote w parèt sèvitè. Jenès la tèlman livre l a Jezi. Paske sèl Jezi ou genyen. M pral di w pawòl konsa fò w fè enteresant la paske w gen manman, w gen papa. Lapè Bondye avè w. Si w pa t gen manman, w pa t gen papa, w t ap fè levanjil dwat. Lapè Bondye avè w. Chak fwa w fè enteresan se paske w wè w manje byen, w bwè byen, w dòmi byen, w bwè ji pitit a. Men si w pa t kapab, ou te wè w antre legliz la, ou wè soulye a di m ap vini, m ap pran dlo, si lapli tonbe m pa ka bare l, ou t ap sèvi Bondye. Si w wè w t ap pran souflèt lavi, ou t ap sèvi Bondye. Si w wè w t ap pran imilyasyon nan men zanmi ki bò kote w la, ou t ap sèvi Bondye. Si w wè mari w t ap imilye w, ou t ap sèvi Bondye. Si w wè pitit t ap imilye w, ou t ap sèvi Bondye. M pral di nou pawòl. M antre legliz avèk yon pantalon a de chemiz. M fè yon ane konsa. M ap montre w yon bagay. Ou wè sa? Yon pantalon konsa. Jan twal sa fèt la. M konn tèlman pase pantalon sèvitè. Si w lòt bò w ap gade, w ap gad figi w ladan l. Tèlman klere. Bondye beni w. Se wè m te konn wè moun avèk kostim, m pa t konn sa t rele kostim. Premye kostim yon sèvitè ap fè m mete l achte l 350 dola ameriken pou m gade. Premye kostim. L achte l 350 dola ameriken sot Ozetazini. Si te isit ou pa konn konbyen kòb li t ap fè. Se antre avè l. Lè w pa gen pèsòn, Bondye desann pou ou. Men lè w gen espwa moun, Bondye p ap okipe w. Ou tèlman akwo avèk moun, ou vin gade moun sa kòm idòl ou paske ou depann de li totalman. M pral di w yon pawòl, m pral ba w yon temwayaj. M gen yon sèvitè ki kondisip mwen, ki gen non nan peyi a. Misye gen yon pwofesi sou tèt li. Misye pastè. Pou l ta vin prezidan peyi a. Men piske l renmen madanm mwen anpil lè l ap adore, madanm li di, O, m ta renmen pastè prezidan. Konsa li rete chak jou. Kilè pastè ap prezidan? Li dòmi gen yon pèsonaj ki di w, m pa di w retire je w sou moun, se mwen pou w gade. Li di retire je w sou moun, fikse je w sou. M pral di w pawòl. Se paske w pa konprann dimansyon fikse je sou Jezi a. Si w te konprann li chak tan w leve, ou t ap chante kantik. Ou te ka chante kantik, ou di, syèl la desann, li plen nan mwen. Lè Sovè mwen. Peche m tout padone. Tenèb nan limyè. Syèl la desann, li plen. Ay, ay, ay. Kantik la va di, fèt de nouvo pa pwisans Lespri Sen. Vin fè m yon pitit Bondye. Ay, ay, ay. Amou kalvè m jistifye m. Li ban m yon, ou tande pawòl la, mesye? Ay, ay, ay. Travay sa te fèt nan yon ti. Lè w kite peche a, pitit. Lè w kite tout bagay, wi. E sa kantik la di, wi. Bondye beni w. Fò w konn dimansyon fikse je w la. Jezi di mesye yo ann pase òtrebò. Pandan Jezi sou lanmè, mesye sou kannòt la, yo wè yon nèg k ap vini sou lanmè, k ap mache sou li. Nèg yo poko janm wè bagay sa, paske pa gen la fòs de la pezantè sou latè. Gade, nèg yo ap mache sou li. Pyè di, mesye, èske pa yon fantom k ap vini an? Jezi di, mesye, non, se mwen menm. Pyè di, mèt, si se ou menm, pèmèt mwen vini jwenn ou. Li di, Pyè vini. Pandan Pyè ap avanse, Pyè santi, o, gade yon bagay m ap viv. M poko janm viv bagay sa, m mache sou dlo. Men l retire je l sou mèt la, l plonje. Lapè Bondye avè w. M vin di w maten an, si w mete je w sou Jezi, sa kòm barikad la ap kraze. Lapè Bondye avè w. Sa kòm wòch la, l ap woule. Lapè Bondye avè w. Sa kòm montay la, l ap deplase. Lapè Bondye. Fè Jezi konfyans. Ay, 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 mèsi Senyè. Ay, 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 mèsi Senyè. Glwa a Jezi. Ay, ay, ay. Mèsi Yahweh. Tande. Bondye pa pase avè w nan eta w ye a. Bondye beni w. Bondye bezwen senserite, fidelite lakay ou. Bondye beni w. Paske tèks la di rete fidèl jiska lanmò. Gen bagay si nou pa retire l, Bondye ap mete n de. Dezyèm mo ankò. Kòm m gen 2 jou avè nou, m ka pran 2 mo sa an atandan. Enpidik. Bondye beni w. Nan mo enpidik ou wè enpi. Yon bagay enpi, se yon bagay ki pa reprezantab. Lapè Bondye avè w. Pa gen nou youn la ki gon manje k pran vè, nou panse nou pral mete l sou tab. N ap mete l sou tab la. N ap mete, mete pou enpi. Ou pa gen enpòtans pou bon. Lapè Bondye avè w. Bondye p ap mete men sou w paske w gen move sant. Ou tankou yon moun ki gen lèp. Lapè Bondye avè w. Se yon lèp espirityèl ki atake w. Paske w enpi. Le mo enpidik defini ensi kòm etan imoralite seksyèl. Ay, ay, ay. Jèn gason, jèn fi p ap dakò pawòl sa. Pa de sèks avan le maryaj. Bondye beni w ankò legliz. Konbyen jèn ki dakò pawòl sa? Si w dakò, kriye alelouya. Li di pa de sèks avan le maryaj. M pral di w yon pawòl maten an. Se vre yo di l legliz, men pa di n ki konsekans li gen. Sèks avan maryaj detwi moun. Li detwi destine w. Ou ka wè w legliz la w gen gras ou mouri konsa ak gras w al nan syèl men w pap janm gen abondans. Ou p ap janm beni. Tande sa m di w la. Lè w va gen konesans de li, ou va jwenn yon homme de Dieu, la fè yon kidam pou ou, omwen w a delivre. Ou a delivre. Lè yon jèn fi, yon jèn gason al nan relasyon sa, avan maryaj, ou menm avèk moun nan fè yon sèl. Lapè Bondye avè w. Sa nou di maryaj la, se benediksyon li ye legliz. Men depi w al nan relasyon avan benediksyon, ou gentan marye deja. Lapè Bondye avè w. M ap di w gwo pawòl maten. Nan mond espirityèl la, de moun k al nan relasyon, yo marye, yo fè yon sèl. Depi w fè yon sèl, sa vle di konba lòt la se konba pa w, konba pa m se konba pa w. Bondye beni w wi. Pandan konba n se menm. Moun ou al nan relasyon avè l la, l gon fanmi, dyab povrete kouvri. Di m kòman pou w pa tonbe nan povrete. Kòman w ta vle tout bagay ale byen pou ou? Sèks pa yon plezi, tande. M ap redi l ankò. Sèks pa yon ple. Se yon bagay espirityèl, se yon ak espirityèl. Gen moun, m pral di w sa maten an, gen nèg ki gen milyon nan peyi a, ki prè pou l jwenn yon jèn tifi ki poko nan anyen, pou y al nan relasyon avè l, ou konn sa l fè? Menm si l ba w milyon, l p ap itil ou anyen paske l gentan pran destine w deja. Lapè Bondye avè w. Yon bagay li bezwen enè, wi, yo ba l enè, ou ba l enèji a. Osito ou ba l enèji a, lavi w gen pou wè nan lari a la, ou pa, m pral fè yon remak avè nou. Ou pa pi bèl, moun ki pi bèl yo se yo menm ki pi drive nan lari a. Moun ou ta wè nenpòt kote ou ta wè ou ta di yo je t'aime nan, se yo menm ki pi dri, kisa w konnen? Se jan yo kòman. Legliz petèt pa ban n verite a. Sa se yon gwo verite. Bondye pa dakò sa. Li di kenbe tèt ou. Menm si se li k t ap peye lekòl la, kenbe tèt ou. Menm si se li k t ap ba w manje a, kenbe tèt ou. Menm si w te depan totalman de li, kenbe tèt ou. Si l ale, Bondye ap pran swen w. Ou gen dwa pa dakò. Si l ale, se pou tèt Bondye w kite l ale, Bondye ap pran swen w. Bondye ap fè l wè w, li pase avè w pi wo ke jan l te espere. Lò, demen si se li k ka vin frape pòt ou pou l mande w yon bagay. Pa kite l mennen w nan sa k pa bon. Ban m di nou pawòl. Nou pa konn laj nou? Kiyès ki pa konn laj yo la? Hein? Tout moun konn laj yo. Ou konn konbyen w rete? Bon, m ap fè ti sa. Apre m a repanti. Èske w ap gen tan, pitit? Èske pa nan segonn lè ou prale, kilè w ap gen tan repanti? Bondye beni w. Ou konn sa m pral li? Nan 1 Korentyen 6 vèsè 8. Li l pou mwen, yon moun li l pou mwen. 1 Korentyen 6 vèsè 8. Fè sa rapid, fè sa rapid. Paske lè a prèske debòde, l gentan 50 wi. Sèvitè sou jenou mèt li l mwen. Mais, verset 8, mais c'est vous qui commettez l'injustice et qui dépouillez, et c'est envers des frères que vous agissez de la sorte. 1 Corinthiens 6, verset 8. Oui, c'est ça. Mais c'est vous qui commettez l'injustice et qui dépouillez, et c'est envers des frères que vous agissez de la sorte. Èske w konprann sa? Sa vle di, gen de bagay depi w fè l, Kont frè w la, Bondye pa pran plezi la. Ou poko wè moun legliz k ap vann nan fo mamit? Yo pran mamit la, yo foule anba bouda l, yo foule l. Poukisa w fè sa? Pou w ka fè plis kòb. Epi tou w ap wè, rale kòb la. Ou konn sa fè rale kòb la? Paske w gentan mete yon espri awousa anndan biznis la. Lapè Bondye avè w wi. Lè w frape l sèvitè, konn sa l fè? Ou konn sa l fè sèvitè? Lè w frape l la. Li moute. Sa vle di, pa vòlè w vòlè. Piske w vòlè, lè y ap rale lajan, ou pa ka rele Lesenyè. Paske w gon lespri awousa ki gentan la. M vin nou maten an, aran. Kite Bondye aji. Kite Bondye pase. Remèt Jezi tout lavi w. San Jezi ou pa ka rive kote w vle a, lapè Bondye a. San Jezi ou pa ka depla. Ou wè kote w ye a, depi ou pa gen Bondye, ou ka betize, yo ka detounen w pi rèd toujou. Lapè Bondye avè w. Ou kwè w te konn manyen 5 goud, piske w san Bondye w ap nan peche. Ou konn sa l fè? Menm 5 goud la w pa jwenn ankò, menm dlo w pa ka bwè. M vin di w maten an, kite peche. Peche se pi gwo pwazon pou sèvitè sèvant Bondye. Lapè Bondye avè w. Ou yon jèn fanm ki gen de twa mennaj, ou pa ka al mande Bondye youn paske ou gen de twa, Bondye pa konn kiyès ou renmen. Lapè Bondye avè w. Kite yo pou Bondye ka fè wout avè w. Kite yo jèn gason. Ou mwen gen 3 jèn fi legliz la k ap fè jalouzi pou ou. Bondye p ap dakò tande. Bondye p ap pran sa nan men w. Fè Jezi kò. Remèt Jezi la. Bay Jezi la. Èske se Jezi ou genyen? Konbyen moun ki gen yon lòt moun ankò? Bondye beni w. Konbyen moun ki gen yon lòt moun ankò? Li di moun k ap pratike maji. Moun ki dan. Oh. Moun k ap fè maji nan inyorans yo. Pou yo parèt devan pòt la lematen konn sa yo fè? Yo fin fè ti twalèt yo, yo pipi yo voye l devan tant la. Poukisa ou konnen kont kout poud wi. Ou ka sa Letènèl di? Letènèl di je suis avec tous les jours. A li di nan Sòm 121 li di m yon pawòl m kontan mesye. Li pral di moun k ap veye m nan pa janm kabi. Moun sa p ap janm dò. M vin di w maten an, si w te kwè l ap dòmi, l p ap dòmi tande. Si w te kwè l ap kabicha, l p ap kabicha wi. Paske je l ap toujou avèk ou. Paske sa bouch li di, men l akò, men l akonpli l. Ou te mèt vole ponpe. Se sèl Jezi k ka pwoteje w. Pa gen pwoteksyon lòt kote. Pa gen pwoteksyon nan manman Mari. Pa gen pwoteksyon nan Ti Jan. Pa gen pwoteksyon nan Danmbala. Pa gen pwoteksyon nan Feray. Pa gen pwoteksyon Èzili Dòtò. Pa gen pwoteksyon. Men se nan Jezi ki gen pwoteksyon. Ou bezwen a ajo. Alelouya. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Yes. Bat bravo pou Bondye. Pa gen pwoteksyon nan maji. Pa gen pwoteksyon nan dyab ginen. Pa gen pwoteksyon, pa gen pwoteksyon. On sèl gen pwoteksyon.